Mesye Rodney Fleurima, manm kowòdinasyon depatmantal Nò a, manm kowòdinasyon lòt depatman ki prezan, Mèt Fénelon Jean Williamson, distenge e envite, chè frè ak sè, pèp fyè ak bwav, mwen pwofite okazyon sa pou mwen remèsye direktwa egzekitif la pou konfyans ke yo genyen nan mwen ak tout lòt manm kowòdinasyon an. Se yon onè, men tou se yon responsablite. Mwen pral akeyi l ak tout detèminasyon. Mèsi tou ak tout rès manm kowòdinasyon an pou sipò yo, kolaborasyon, angajman yo ak travay san pran souf y ap fè pou avansman misyon an. Depatman Nò, tè revolisyonè, kote libète akouche. Se sou tè sa nou te demontre mond lan ke yon pèp ka leve kanpe kont yon esklavaj epi bay tèt li dinite. Depatman sa a pa sèlman yon espas jewografik. Li se kè batay endepandans nou an. Sitadèl la ki se yon eritaj mondyal, montre valè kouraj ak vizyon zansèt nou yo. Nou chaje trezò natirèl pou ateri touris soti toupatou sou latè. Men malerezman, politik san prensip, politisyen san konsyans ak patripòch san vizyon mete depatman nou sou jenou. Yo fè nou pèdi eskanp figi nou. Ebyen, jodi a, nou menm manm Pati Rezilta Demokratik, manm kowòdinasyon depatman an, nou di l klè, piyay la fini. Tan boukante avni pèp la fini. Pati a vini ak yon lòt vizyon, yon lòt espwa, yon lòt konpòteman politik pou nou reyachte fyète depatman an ak fyète pèp ayisyen an. Pèp bwav, sa k ap pase nan peyi a, sa dwe reveye konsyans nou. Nou mande pou egzekitif la pran tout mezi nesesè pou lanse mesaj sa a bay gouvènman ak KPT a pou pèp la. N ap di yo sonje sou ki baz yo te mete konsèy la kanpe. N ap mande yo mete tout mezi nesesè pou yo garanti sekirite popilasyon an. Pèp la bouke ak sitiyasyon y ap viv la. Sou baz sa a, n ap mande moun ki gen kapasite nan kolektivite a, moun ki ka akonpanye pèp la nan bon jan devlòpman dirab, pèp la mande bon jan eleksyon onèt, lib ak transparan pou pèp la ka chwazi lidè yo nan respè prensip demokratik. Se sèl fason sa a nou ka reyalize yon bon chanjman reyèl epi rekipere dinite nou. Pati Rezilta Demokratik mande chak grenn Ayisyen san distenksyon pou mete men nan pat la. Se ansanm n ap ka rebati Ayiti pou l tounen pèl dèzantiy, jan li te ye nan tan lontan an. Se ak menm lespri sa mwen vle nou panse ki peyi nou vle pou pitit nou demen. Ki chanjman nou pare pou nou pote jodi a. Nou se rezilta demokrasi. Se nou ki pote chanjman. Nou se rezilta demokratik. Se nou ki pote chanjman. Repete sa ansanm avèk mwen. Nou se rezilta demokratik. Se nou ki pote chanjman. Repete sa ansanm avèk mwen silvouplè. Nou se rezilta demokrasi. Se nou ki pote chanjman an. Nou se rezilta demokrasi. Se nou ki pote chanjman an. Mèsi. La lumière vient du nord. Mèsi. Ann chante. Ayiti yo pa vle wè ya. Ayiti yo pa vle wè ya. Ayiti yo pa vle wè ya. Depatman Nò yo pa vle wè ya. Ayiti yo pa vle wè ya. Ède yo pa vle wè ya. Se li yo pral wè. Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Alò, vwala, jan n sot tande l la, nou sot tande, asiste kowòdonatè, diskou kowòdonatè jeneral pati politik Rezilta Demokratik, li mete an faz de politik piblik pati a, li mande pou tout Ayisyen kapab rejwenn yo, met men nan pat la, e li pale tou sou kesyon de sekirite. Men, si m ta poze nou kesyon sa a, si gon moun ki konprann oubyen ki ka di mwen l, l ap fè nou plezi. Lè n pale de sekirite, nou vle pale de kisa, mesye dam? Mesye.